yo pa rekonèt valè li. Ou wè sa, s on lòt aspè ki enpòtan. Tounen lakay la se youn, men fòk Ayisyen aprann rekonèt valè yon moun ki soti bò lakay yo ki fè efò. Nou gen pwoblèm sa. Nou gen pwoblèm sa. Nou konnen ke gen de zòn, yo di, mwen menm m pa temwen, yo di, gen malfektè ki di moun pa gen dwa fè filo nan zòn nan wi. Depi timoun nan te lekòl Pòtoprens, kounyela li fin fè filo, l al andeyò, yo touye l wi. Yo touye l paske yo di, oh, sa k pase l la? Apa l ap vin pale fransè, vin pran entèlektyèl li la. Oh, gad mache l. Oh, e mache filozòf la sa? Yo rayi w si w pa veye zo w. Yo ba w nenpòt pwazon yo touye w. Ayisyen konsa wi. E se pa t Ayisyen sèlman. Depi lontan, moun yo panse konsa. Ou pa wè jan yo meprize Jezi, jan yo imilye Jezi. Jezi t kontan mezanmi, non sèlman l pote lamanjay pou moun yo, epi l vini pou l sove kèk moun ki malad, moun ki paralize, moun ki pa, moun yo pa okipe Jezi non. E nan betiz y ap pase Jezi. Frè m ak sè m yo, fò n fè efò sa. Pou nou aprann rekonèt egalman valè yon moun. Anpil fwa, lè moun nan sòti menm kote avè w, menm lè l fè efò, paske moun sòti menm kote avè w toujou ap meprize valè l. Nou gen tandans sa. E sa k konn fè dèfwa gen moun ki pè sòti kote yo te grandi wi. Se paske gen yon vye mantalite ke nou menm kòm pèp nou gen menm jan avèk moun nan tan Jezi yo, pou nou kòmsi souzestime moun ki soti bò lakay nou ki ap fè bèl bagay. Fò nou aprann korije feblès sa a. Ou wè, mwen menm, kòmsi koze pa mwen, e katolik mwen ye. M katolik, e depi m fèt, m ap mouri katolik. Sa pa gen dout nan sa. Men frè m ak sè m yo, imajine w, m ap gade avanyè e pastè a. Pastè Gregory. Nèg la fè yon bèl legliz. Bèl bagay. Ki ka pran prèske 60 mil moun. Premye fwa, genyen yon, m pa di yon pastè non, yon Ayisyen ki fè yon bagay si grandyoz atravè lemond. Ou konnen kòmsi kit moun nan se pwotestan, kit li te katolik, kit li te vodouyizan, pa prensip, lè w gen yon Ayisyen parèy ou ki fè yon si bèl bagay, ou konnen devwa w se aprann ankouraje, felisite e pale de sa. Se yon prensip li ye wi. Se menm eksperyans la ou wè Jezi fè a wi. Li fin fè tout efò ke l kapab kòm moun Nazarèt, moun Nazarèt pa konprann sa. Kan w ap wè pastè a fè tout bèl bagay sa, w ap wè premye gwoup moun k ap kritike l. Ayisyen wi. Ayisyen wi. W ap sezi wè sa wi. Y ap ba w tout pawòl nèt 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 men yo p ap wè ke lòske moun nan kòm Ayisyen li fè yon bagay ekstraòdinè, Menm kote l fè l la, li pa fè l pou yon valè sèlman relijyez, li fè l pou yon dignité de peuple haïtien. E lè sa, ou menm kit ou te renmen l, kit ou pa t renmen l, kit ou te pwotestan, kit ou te katolik, fò w aprann apresye sa. S on gwo bagay li ye. E lòske w ap gade l, yo p ap di, a, Pastè Gregory ekstraòdinè. Se pa sa y ap di sèlman non. Y ap di Ayisyen sa a li ekstraòdinè. E lè yo di Ayisyen sa a ekstraòdinè la, menm kote a mwen menm santi m vin gran tou. Paske menm si m pa pwotestan, men s on Ayisyen k fè l. E valè Ayisyen an vin genyen an, m pran ti kal ladan l. Bagay se bagay pou nou aprann devlope. Kòmsi mwen menm m vekse lè w tande wè gen nèg sou TikTok k ap pale o poutèt kisa yo pa t pran kòb sa yo fè sesi ouff. Alò yon moun ki gen yon grand vizyon konsa ou menm kòm ayisyen ou pa aprann felisite l, ankouraje l pou gen plis ayisyen ki kopye sou sa k fè bèl bagay, se negatif la e sèlman ou wè. Paske kisa l ye ou konnen ke jeneralman lè w ap viv nan yon peyi pòv, ou gen sa yo rele an psikoloji yon mantalite ensilè. Sa vle di ou konnen w ap viv nan 27 750 kilomèt kare, vizyon w genyen an dèfwa li pa depase 27 700 kilomèt la. W ap wè ke kiltirèlman lè n ap pale, tout sa nou fè nou mete ti devan l. Ban m ti kal. Ban m ti tèl bagay. Tout bagay ou met nan tèt ou, li piti. W ap wè jeneralman yon moun k ap viv ann Ayiti, li kalkile yon mezon pou l fè, a ban m fè yon ti kay pou m rete. Ban m fè yon ti dòmi. Ban m fè yon ti ret la. Se mantalite ensilè la. Men, otomatikman ke moun nan, li depase kilti ke nou genyen de manyè negativ lan, li vin gen yon vizyon pli laj. W ap wè, konn sa w pral di, w ap wè moun ki gen mantalite ensilè ap di, oh, oh, yon legliz 60 mil moun, li twò gwo. Pa janm gen anyen twò gwo pou yon vizyon. Paske toutan vizyon pli gran, li ramne plis moun bò kote w. M fè parantèz sa pou ke nou kapab pi byen konprann e sène levanjil la. Pou ke menm mantalite nou wè ke moun yo genyen, yo kritike, yo elimine pou yo vle detwi Jezi, se menm bagay la ki gen kounye a. E nou menm kòm kretyen, nou pa dwe rantre nan sa. Ou wè kòmsi on moun ki fè on bagay ekstraòdinè, li pa bezwen menm relijyon avè w non, aprann felisite l. S on bèl bagay li ye. E mwen menm kòm pè m di n sa s on bèl bagay li ye. On bèl legliz, 60 mil moun, byen klimatize. Jan m konnen m renmen bèl bagay. Bon, ou wè kou m al Miami, fò m al pase bò kote legliz la, m al gade l. Gade men sa legliz sa ayisyen an fè. M pa menm wè pastè Gregory non. Ayisyen an fè pou m souke tèt. W ap wè blan pral pase y ap di oh, oh ayisyen oh great, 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 really great. Ayisyen sa ekstraòdinè. Lè sa ou menm, yo di ayisyen. Ayiti, yo wè ke an Ayiti gen moun ki panse gran. Fò n gen tip de mantalite sa. Sispann viv, frè m ak sè m yo, menm jan avèk moun nan Nazarèt yo, pou ap kritike e detwi sa w genyen kòm valè. Pa kite sa fèt. Wè antre nou kòm Ayisyen, sispann pou nou ap viv pou youn rayi lòt, youn anvi detwi lòt. Se menm malere malerèz la nou ye, menm kabrit tomazo, menm plim, menm plimay. Aprann ede lòt la grandi nan valè l. Moun yo pa t konprann sa. Yo pa t konprann li sosyalman, yo pa konprann li espirityèlman. Paske tout kote Jezi fè, l fè anpil mirak, se yon sèl kote Jezi pa ka fè mirak, lakay li. Paske ki sa k pase? Moun yo pa fè l konfyans. Moun yo pa gen lafwa nan Bondye atravè li menm. Frè m ak sè m yo, se sa m te vle di nou jodi a. Pa bliye kote n sòti. Bay valè ak moun ki sòti bò lakay nou ki ap fè efò. Lite pou nou pa janm kòm Ayisyen rayi yon Ayisyen parèy nou paske li fè des choses extraordinaires. Aprann remèsye, aprann felisite, aprann ankouraje, aprann kwè nan Ayisyen parèy ou ki ap fè efò. Mesaj sa depi tan Jezi Nazarèt li parèt konsa. E si ou transmèt menm eksperyans Jezi a kounye la an Ayiti, se menm bagay la. Ayisyen rayi Ayisyen parèy yo. Ayisyen ap detwi Ayisyen parèy yo. Poutèt kisa? Paske ou fè yon ti efò. Ou bay fè yon ti pyès kay, nèg ki pa genyen nan, li rayi w. Li pa di, monchè felisitasyon al pi lwen non, li tou rayi w. Ou fè yon ti efò la, ou met yon ti rad sou ou, moun nan rayi w pou rad la ou met sou ou a. Paske li menm li chwazi mache sal. Ou chwazi kòmsi menm si w pa gen gwo kòb, ou redi, w al nan studio met yon ti cheve pwòp nan tèt ou, ou fè zong ou, lòt la gad zong, gad cheve w, li rayi w. Paske l chwazi l mache avèk tèt li kwòt. Lè yon moun fè yon bagay ki bon, bat pou fè youn ki pi bon. Men pa rale moun nan dèyè kòmsi w panse w ka detwi yon moun avèk pawòl ki nan bouch ou paske moun nan ap fè efò. Nou pral mande Sen Benwa pou li egzòsize mantalite sa yo. Mantalite rayi moun, mantalite kritike moun, mantalite bliye kote n sòti, mantalite pou nou ap viv kòmsi n panse ke paske mwen reyisi pèsonèlman, zafè moun ki bò kote m yo. N ap mande Bondye pou li ede nou fè efò sa a. Ke gras Bondye, par l'intercession de Saint Benoît, aprann nou pou nou kapab toujou sonje ke nou se Ayisyen. Drapo nou se ble e wouj ke li ye. Lang nou se kreyòl. Kèlkeswa kote nou ye sou latè. Ou gon timoun ou k ap grandi an Lalmay, Pandan l ap pale alman, montre l kèk ti mo kreyòl. Bonjou papa, bonjou manman, kòman w ye? Mwen grangou, kòman, montre l ti bagay sa an kreyòl. Ou wè timoun nan ap grandi Ozetazini, li nan lekòl ameriken, l ap pale gwo anglè, pale ti kreyòl avè l de tanzantan pou timoun nan. Epi toujou fè l konnen kote l sòti. Ou wè si w gen foto manman w, foto grann ou, tanzantan, wè ta granmè, ta granmè. Sa ye tonton w, sa se kouzen manman w, montre l foto yo. Pou l konnen kote l sòti. Si w gen foto ti kay manman w te fè w grandi a, montre foto ti kay la. Men ti kay la. Pou l pa janm met nan tèt li se blan l ye, li se sesi, se sela, pou l bliye kote l sòti a. Nou swete yon jou tout Ayisyen a pran konsyans de valè yo, y a tounen nan peyi yo e y a fè dè zefò pou ke non sèlman kote yo ye yo fè grandè Ayisyen, men yo transmèt grandè la tou nan peyi yo atravè dè zèv. Amèn.